Sa w gen, sa w gen menm Kesou? E kwa pote m nan lari a, gon jèn gason ki rele m. Kounya la m pa okipe l, li tonbe ap joure m. L ap di m anpil vye betiz wi. Oh poutèt sa w ap parèt sou mwen gigit kana? Gade L ap di m anpil vye betiz. M di l tou, tonton. Gade, ou wè m toujou pale avè w. Se vre m poko lage w nan men men timoun ou ye. W ap tande sa m ap di w la? Lè yon jèn gason rele w, pa al kote l ditou. Pase pou w pa nan joure avè l, pou w pa al di l mo. Pase gen anpil ti jèn gason e malfektè yo ye. Ou tande sa m di w la? Wi. Ebyen, m ap rive pi ba la, ou mèt antre lakay la. Tande, ou pa benyen fache. Lè pou renmen, w a renmen. Tande pitit fi m? Dakò pitit. Kèt, misye, alò m pa janm pase bò konpè Ti Chal la. Depi lòt jou sa menn, monchè, m pa ka lage yon zanmi konsa non. Monchè, fò m pase bò konpè Ti Chal la. Bonswa. Kòman w ye pitit mwen? M anfòm e ou menm? Trè byen. Wi. E pa ou k tonton Kesou a? Kiyès ou ye? M se zanmi Kesou, ou pa sonje lè w te lè lòt mesye a te kwaze nou an, lè m te kwaze m t ap pale ansanm avèk Kesou. Ah wi, se mwen k tonton l, se mwen k tonton l, se mwen k tonton l. Silvouplè, ou pa konn ki bò Kesou ye? M sot kwaze sa ak ti pitit lan talè a, m mande l pou Kesou, l tèlman joure m. Ok, m konprann atò. Se bèl ti gason li e m pa konn sa l ye pou Kesou non, li kay Kesou an li te di. Ah kouzin, kouzin li ye, kouzin. E kot tonton an, tonton an Kesou ye, lòt tonton an. Ou konprann, menm se tonton l ye. Lòt mesye a, lòt mesye a e tonton l tou? Wi, men sa m ta swete pitit mwen, si w se zanmi Kesou, fò w ta kenbe konpetans ou. Pou m byen di w, Kesou m pa dakò l nan ti gason. Ou menm tou m p ap dakò pou w al nan ti gason. Paske, wè afè ti gason an anpil wi. Wè se yon dous en cho li ye wi pitit mwen. Pandan se tan konnen ou pral dous la epi moman ou ka cho moman wi. Bagay sa se yon dous en cho li ye. M p ap dakò pou n lage paske ou konnen la lè ou pral gwo vant la pwoblèm pitit mwen. Ou pral gen pwoblèm tande. M konnen. Paske si w zanmi Kesou fò w ta kenbe konpetans ou. Se sa m ta bezwen nan men. Men silvouplè, ou pa konn ki bò Kesou ye? Li kay tonton n nan m di w sa. Li kay tonton n nan. W ap fè isit e kote li kapab fè kèk deplase men kay tonton n nan li ye. Depi w rive nan baryè e ou wè klòt bwa la, ou mèt frape. Epi, menm mwen tou m gen pou m rive bò konpè Ti Chal la, m poko ka, men m gen enpresyon ke demen si vin aprè kanmenm, e ou mèt di se mwen ki voye w. Epi, M pa vle pou mesye a fè m wont non, jan mesye a te dedouble a mwen la. Non, li p ap fè w wont, li p ap fè w wont. Sa vle di li pa t konnen, li konnen, ou konnen li pa dakò l nan gason. Men mwen menm tou se menm jan an te, m mechan tou wi. Nan bagay sa m mechan tou. Depi m wè Kesou kanpe yon kote a yon jenn gason, m ap demitiye l wi. E konsa m ye tou. Sa vle di se jan w wè l la, jan w wè l ye a e konsa m ye tou. Ou konprann? Men depi se zanmi nou ye, bagay sa yo, depi nou pa pale vye bagay, ou konprann? Ou pa pral gate Kesou ban mwen, ou mèt fon ti pale ansanm avè l, ou mèt ale, ou mèt ale. Ok. Fucking shit about niggas. Tonton, m renmen jan w ap plede kouzin mwen an. Aha. Si nou bezwen wè jan map byen pase. Abòne avèk chanèl Ti Chal Komedyen an pou n ka jwenn tout bèl videyo nou yo. One love.